Pèsòn pa t ap janm ka viv ladan l. Imajine w se yon jèn ki nan yon peyi e w ap travay. Dèfwa, ou nan yon peyi w ap travay, epi pou wè menm blan sa yo ankò ap lave men nan vizaj ou. Si yo pa krache nan figi nou, se yo menm ki pa vle. Hein? Dèfwa yon jèn pati, li natiralize nan yon peyi, li kite peyi l, l al nan yon lòt peyi. Se nou menm nou menm menm ki koz de jou an jou n ap plis gen plis pwoblèm. Moun ap mouri, sa tris. Ou gade wè pou jan y ap maltrete nou menm Ayisyen, e nou menm ankò n ap fè tèt nou, pwòp tèt nou mal. Pwòp moun nou ankò, pwòp moun ki ka ede nou, moun ki ka fè yon bagay pou nou, n ap maltrete yo. Nou pa eseye imajine non, konbyen jèn ayisyen k mouri, konbyen yo tire anndan Sendomeng. Anndan Sendomeng gen anpil ayisyen k mouri, anpil mouri, sof peyi nòmal nou pa wè yo. Si peyi nou te yon bon peyi, chak grenn ayisyen ki mouri nan peyi Sendomeng nou tap konnen l. Sof, gen, konn, nou, pa janm pase yon jou pou ayisyen pa mouri nan peyi Sendomeng. Pa janm pase yon jou pou yon ayisyen, de ayisyen pa mouri nan peyi Sendomeng. Si nou te gen, si nou te gen yon peyi ki te miyò, lè yon ayisyen mouri, nou ta mèt di, nou tap revandike. Ala, nan machin nan lari yon blan ba nou kado, kiyès ki pral reponn pou nou? Nou menm Ayisyen n ap maltrete tèt nou ankò, kiyès ki pral reponn pou nou? Men kounye a nou nan touye prezidan. Nou nan fè prezidan, nou nan fè pwòp tèt nou mal. N ap detwi, n ap detwi pwòp afè nou. Tout sa k ka ede nou n ap detwi yo. Lè nou boule yon machin nan lari a, e machin sa k ka ede nou demen si nou gen pwoblèm, si pye nou kase. E li ka ede nou, li ka pran nou mennen lopital. Men nou, nou se yon pèp ki san reflechi. Kounye a Ayiti kòman l ye san prezidan? Moun ap tire moun agoch, bal agoch, bal adwat. Ou gen timoun nan yon peyi. Ou tande jou vandredi gen lekòl, lendi vini ou te pa gen, mèkredi gen, jedi pa gen. Yon peyi konsa? Yon peyi konsa? Oh non, ase, ase! Se vre ke m konnen nou menm pèp ayisyen nou redi anpil. Nou tout ta vle rive ak fòs kouraj nou, men pa konsa. M fè yon kay ou kraze, kòman m pral fè m pral fè rive? M redi, m redi viv yon nasyon. Se vre ke nou se yon nasyon ki mal konprann. Nou mal konprann, nou mal panse. Fè tout nasyon ap pale mal de nou menm. Nou pa sèl peyi nan lemond antye ki pi pòv. Wè sa m di nou an? Nou pa sèl peyi nan lemond antye k ap pase grangou. Nou se sèl pèp nwa ki ta sipoze kenbe tèt nou, ki sipoze ap byen pase nan lemond. Se vre gen anpil peyi ki renmen ap pati de Ayisyen. E konsa tou gen pi fò k pa vle wè nou pou jan nou konpòte nou. Èske sa se yon lanmou? Mwen rayi frè m nan poutèt sa l posede, m tire l poutèt pouvwa. Se ke l te gen yon pa paran fè pou li, li te gen yon avni paran prepare pou li. Sof ou menm, si paran w pa t fè l pou ou e ou menm ou pa t gen yon bon ide nan tèt ou, te jis kwè nan fè vyolans, ke w t ap panse ke pou lavi te ka pase byen. Mezanmi, ase pou ti peyi a, ase! Ti malere k ap viv yo. An menm tan tou, nou chita fè ti pale sa, e pou nou jis lage l sou rezo sosyo e pou gen kèlke moun ki tande nou. Zo, m pap ba w manti, paske pou le moman m pa Ayiti. M pa di m pa pral Ayiti non, men l pa yon bagay ki fasil. Hein, imajine w byen, e nou menm Ayisyen, nou menm Chinwa ki te jis konn bay nasyon dominiken an gade l fè konbyen ane ap ba l manje, e pou gade kounye a jounen jodi a, hein, yo prepare pase nou, hein, kòman nou santi nou menm, nou menm, nou menm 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 pèp ayisyen, kòman nou santi nou, hein? So, kòm se konsa nou wè peyi a ap prale, pa gen chanjman pou peyi a menm ankò. Prezidan moute, moute sou palè, moute, moute, moute desann, prezidan moute, fè moute desann. Youn pa ede peyi a, hein? Menm jan Wendy di l la, peyi a malad li bezwen swen. Peyi sa m ka sèmante tonnè kraze m sèmante sou live la. Oh Bondye, di yon mo pou nou. Nou son jèn, nou son jèn k ap leve. Kot avni nou? Hein, ke w ta vini nan yon ti peyi. Se vre ke m pa Ayiti, men nan kote m ap viv la, m plis, se kòmsi m toujou ret Ayiti a. Atis nou fin kite Ayiti, te vin Sendomeng. Sa t fè biznis, fè barbershop, sa t fè, bon, m pa konnen, anpil seri de lòt bagay. Sa t achte kay. So, imajine, si yon atis ayisyen achte kay isi, sa vle di li vin abite. Li vin abite! Men non, men sa k fè yon jou yo pa di konsa, a, ban m vin isi, m pran kèk materyo, m fè yon kay Ayiti pou m viv. Pou m kontinye toujou fè, rete strès nan kè moun k ap viv anba yo. Jamè nou pa janm panse konsa. Se sèlman nou jis, nou fè l. M pa kritike okenn Ayisyen ki kite Ayiti vin viv isi nan Sendomeng. Paske m wè pou ki rezon. Verite a klè, verite a klè. Nou senp pase twòp nou menm. Nou pran twòp devan je moun. Nou pase twòp mizè. Ayiti se yon peyi nou pa ka konprann li. Se yon peyi ke pèsonn p ap janm ka konprann, janm pale de li. Senp, moun nan bezwen w, li antre lakay ou jan l vle, li tire w. Palè, lakay prezidan, pou bandi antre, pou grimas antre al tire yon prezidan. Kiyès nan Ayiti ki ka veye tèt li? Kiyès ki ka fè atansyon avèk tèt li si l pa yon lòt peyi? Depi se Ayiti, ou fasil la mouri. E fanmi m yo t anba. M just pa wè yo. Men m pa konn trayi yo. Se vre m pa gen pou m di yo men lajan an pou nou viv. Men m pa konn sa y ap soufri. A nenpòt moman, m gen dwa chita konsa zanmi m ap bay blag anndan Sendomeng, e m lè brikoto, yon fanmi m tonbe. M ka revandike nan yon peyi konsa. M pa kapab. Yon bandi tire fanmi m, kòman m ka revandike avè l? Lapolis pa ka fè anyen pou mwen. Palè nasyonal pa ka fè anyen pou mwen. E mwen menm, kisa k pral ede m? Yon sèl moun ki te ka ede m, se Bondye nan syèl la. Sèl Bondye nan syèl la ki ka ede m revandike avèk yon bandi. Men pou dat bandi sa yo ap fè mal, dat y ap touye moun, polisye, polis, polis k ap ede yon peyi, k ap pwoteje yon peyi, ou pran l, ou rache l, ou fè sa ki pa bon avè l, ou fè madjigridji avè l. An menm tan tou, menm jan Mechans-T di l lan, ki bò peyi sa prale? Tèt chaje. Peyi sa pa gen yon kote, pa gen okenn kote li ka al ankò menm. Menm jan Wendy di w li deja, peyi a malad, li bezwen swen. Sa a pa gen okenn swen menm Wendy. Peyi sa pa gen swen pou l pran ankò pou l ranje menm. Si peyi sa ta jwenn swen pou l ta ranje, sèl Papa Bondye sèlman ki nan syèl la ki te ka di yon mo nan sa, epi pou peyi a jwenn swen. Si w di nou menm lèzòm ki pral moute sou palè a pou fè yon sesi, fè sela, a kaka voye. Mèsi mezanmi. So, m te byen kontan m fè bout live sa epi pou m ka lage sou rezo sosyo epi pou nou ka tande l. Mwen di anpil mèsi pou moun ki pral jis swiv li epi fanatik yo tou. Boul respè sa vrèman pote m anpil pou prezidan kounye a palè Ayiti pa gen prezidan. Hein! Imajine nou byen kòman nou santi nou. Men nou, tout sa ki pase yo, tout sa ki bagay nou reziye nou. So nou pèdi 1, nou pèdi 2. Bon, nou rive nan prezidan. Nou reziye nou, kòm nou se jèn. Nou menm k ap viv, n ap wè kòman nou ka jere lavi nou. Menm si dèfwa, nou tout konn fè bagay ki mal, nou konn panse de bagay mal. Men sof, jan peyi nou ap mache a, nou pa ka gade l konsa. Nou pa ka ri, gen bagay nou pa ka ri yo. Se yon wont li ye pou nou. Gen kote n ap bezwen antre nou menm Ayisyen, gen yon tan k ap rive, nou p ap ka antre. Yo pral trete nou kòm, yo pral konsidere nou sèl pwason ki la pou lemonn, pou detwi lemonn. Yo pral pran Ayisyen pou sèl pwazon ki ka detwi lemonn. Bon, sèlman yon sèl bagay m ap di nou, silvouplè, kòm nou gade videyo a, pataje l. E like li abòne pou yon sipò toujou silvouplè e mèsi anpil pou tout moun ki tap gadel e pa sispann patajel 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 jiskan nou kapab e m konnen nou menm nou nap fè atansyon avèk tèt nou kap viv ayiti e kap viv lòt peyi tou fè atansyon avèk fanmi nou toujou bat pou nou pa tonbe nan sa ki mal paske jan lemond ye a la pèsonn pap asepte l konsa bon babay.